Nan moman ke n ap pale la, mond lan li ap konnen yon moman istorik avèk yon jèn ameriken dorijin ayisyen. Non misye se Caleb Anderson. Caleb Anderson se premye nwa ki arive rantre anndan yon inivèsite a laj de 13 an sèlman. Kijan sa fè fèt? M menm pa konprann. A laj de 13 an se laj pou ke Caleb Anderson ta dwe nan setyèm ane fondamantal. Olye ke yo voye mesye sa nan setyèm ane fondamantal, yo voye misye nan inivèsite. Deja, nou kapab wè se yon jeni ke mesye sa ye. Caleb Anderson li pran nesans li nan peyi Etazini, nan Marietta, nan vil Jòji. Rèv misye se te rantre anndan inivèsite Georgia Tech. Reyèlman vre, misye, antanke premye nwa ki make mond lan a laj sa, ki rantre anndan inivèsite, men li reyalize rèv li tou, se te etidye. Selon mwen, m ap poze tèt mwen kesyon ke Caleb pa t atann ke li pral rantre nan inivèsite a 13 an, malgre tout kapasite ke li menm li genyen nan nivo ke mesye sa fò a 13 an, li pa t panse sa. Men, misye pa kache kontantman li pou l di mèsi avèk Inivèsite Georgia Tech ki ba l opòtinite pou l kapab reyalize rèv li a 13 an sèlman. Paran Caleb yo tou, yo pa kache kontantman yo depi nan premye jou ke Caleb ta prale nan inivèsite a lè papa li t ap mennen li. Lè Caleb ap rantre anndan inivèsite a, Caleb parèt etranj. Men, misye tou rive nan inivèsite a tout lòt moun yo ap gade l se ankò pi etranj. Paske a 13 an, misye ta dwe nan setyèm ane fondamantal. Misye make mond lan. Jounen jodi an, m p ap vin pale de yon jèn ayisyen. M p ap engra ase. Men m ap renmen efò ke Ayisyen yo fè lè ke yo kite Ayiti e fason ke yo envesti nan timoun yo ki pèmèt ke timoun yo kapab itil mond lan. Jounen jodi anpil nan nou pa renmen Ayiti. Anpil nan nou pa renmen frè n. Anpil nan nou pa renmen sè n. Nou detwi yo. Ayiti prèv la gran nou konnen sa. Timoun ki gen kapasite Ayiti pafwa nou fè yo avèg. Nou fè yo pa ka itil paran yo anyen. Nou fè yo pa ka itil fanmi zanmi yo anyen. Nou mechan, nou konnen sa. Men jodi an, n ap selebre lavi, n ap onore manman e papa Caleb. E Bondye ki bay misye opòtinite sa pou gen maksimòm konesans posib a 13 an pou antre anndan inivèsite. Jounen jodi an, Caleb fè fyète nwa yo. Paske li se inik nwa, li se premye nwa ki reyalize yon bagay konsa. Ki antre anndan yon inivèsite a 13 an. Paran Caleb se pa ti kontan yo kontan. Li te deklare ke nan jou yo, fanmi li te vrèman enkyete yo pou misye. Paske misye, lè l p ap dòmi l ap etidye, li fè tout tan li ap etidye. E misye, malgre ke li te nan lekòl, paske misye al lekòl a 2 zan, li toujou ap etidye des choses extraordinaires. A 2 zan sèlman, paran misye eksplike ke li te deja pran konstitisyon amerikèn nan, li li l nòmal. Li l nòmal konstitisyon amerikèn nan. Sèlman a 2 zan. 13 an, misye ta dwe nan setyèm ane, li nan inivèsite. Jounen jodi an, manman misye ak papa misye eksplike anpil istwa. M envite nou al li, paske m p ap ka rete twòp pou m ban nou tout ti detay, men sa ki make m nan, sa ke m te vle anonse w, se fason ke misye fè fyète nwa yo. Se paske m wè a ki nivo tou inivèsite a asepte bay misye opòtinite a. Paske misye te kapab gen konesans yo. Misye te kapab vrèman dwe. Men, inivèsite a a 13 an pa ba l opòtinite sa. Inivèsite a pa manifeste yon akt rasis. Yo ofri misye opòtinite a. E pou le moman ke n ap pale la, misye nan jeni ayewospasyal. Sa ki gen rapò avèk aviyasyon lespas, mesye a ap fè gwo etid. Etid sa yo se etid nou konnen se souvan moun ki gen sèvo ki ale nan pati sa yo. Paske anpil kalkil, anpil matematik, bagay wo level, ok? Ebyen, misye arive fè rèv li reyalite a 13 an. Jounen jodi an m pa konn ki rèv ou. M pa konn kisa w reve. M pa konn poukisa w ap goumen. Kisa w ta renmen ye nan vi w? 20 an pase, 25 an pase, zanmi m. Misye enspire m, m pap ba w manti, misye enspire m. M li istwa misye avèk anpil atansyon. Sa manman l ak papa l, se sa k fè m pa vin pale de sa manman l ak papa l te di de li, men m vin pale de ou menm ki gen yon rèv, kijan l posib pou reyalize l. Ou menm ki gen yon bagay ke ou kwè ladan l, kijan l posib, malgre turbilans, malgre pafwa yo kapab inyore w, paske a 13 an, y ap inyore Caleb ki pral antre anndan yon inivèsite a 13 an. Anpil moun kapab inyore sa, men yo asepte bay misye sa l merite a. Men, youn nan bagay ke m vle w wè, yo bay Caleb sa l merite a paske l travay pou li. Paran Caleb eksplike ke misye etidye anpil. E l etidye bagay ki pi wo ke laj li. Jodi an, gen bagay ou kapab reyalize, fòk w al chèche l. E wè lè w al chèche l, pe enpòt jan bagay yo te kapab ye, y ap ba w sa w merite a. Jodi an, se yon fyète pou nwa yo. Se yon fyète pou Caleb, se yon fyète pou paran ayisyen yo. Nou onore sa e nou pataje kontantman.